Salut tout moun! Byenvini sou platfòm Ayiti Cheri. Platfòm tout Ayisyen, platfòm pa w la. Nou la pou n vann e pwoteje imaj lakay nou. Bay bon jan enfòmasyon, top dekouvèt e edikasyon. Si se pou la premyè fwa w ap gade videyo sou platfòm nan, abòne, si se sou YouTube w ap gade l, like, se sa ki di ou renmen videyo a. Like paj la, abòne avèk paj la, si se sou Facebook w ap gade videyo sa, e lè w fin gade videyo sa, ba l yon like. Pase vizite nou sou Instagram, se la w ap jwenn tout bèl imaj peyi Dayiti. Epi nou pati. Marijàn Lamartinière. Jan nou tout ka wè l nan tit videyo an, jodi an nou vin prezante w Marijàn Lamartinière. Marijàn Lamartinière, kiyès li ye? Marijàn Lamartinière se yon esklav rebèl ak yon pèsonalite nan revolisyon ayisyen an ki distenge tèt li pandan batay Fort de la Crête-à-Pierrot nan lane 1802. Marijàn Lamartinière se yon fanm ki fèt Sendomeng. An gwo, se yon esklav Sendomeng. Aktivite li se te militè. Marijàn Lamartinière se te yon fi milat. Li te marye ak yon kòmandan brigad Louis Doré Lamartinière. Marijàn Lamartinière, ke yo rekonèt nan listwa sèlman kòm Marijàn, se te yon sòlda ayisyen. Epitou, se yon rapòte yon bote kreyòl. Li te sèvi nan lame ayisyen an pandan Revolisyon ayisyen an de 1791 pou rive 1804. Marijàn te sèvi nan batay Krètapyewo ki te dire 20 jou, ki te kòmanse 4 mas, li te kanpe 24 mas 1802, ak mari l, Louis Doré Lamartinière. Li te goumen ak yon inifòm gason ki te kanpe sou ranpa fò a ki te pòte yon fizi ak yon epe. Li te fè yon gwo enpresyon ak kouraj li ak kouraj, e li te di li sèvi ak fizi long pou l tire kout zam sou sòlda franse ki blese anba a. Ak yon konpetans, tout mesye yo bat bravo. Yo di li te ranfòse moral kòlèg li yo ak kouraj li. E lè yo pa nan goumen, Marijàn te bay kamarad ki blese yo swen. Marijàn se te yon medsen ki te remake. An gwo, Marijàn se te yon moun ki te enpòtan pou lendepandans Dayiti. Marijàn te konn bay dlo avèk yon kiyè ajan. Yon kiyè ajan ki te pandye nan sentiwon l e l te gen yon chèn tou e se la l te konn pote epe l. Se kiyè sa li konn plen dlo rive jis nan kout pou l vin mete nan bouch pasyan yo, nan bouch moun ki blese yo. Se pou rezon sa, Marijàn se te yon doktè remake. Nou toujou tande granmoun yo ap di doktè de men. Petèt, Marijàn se te yon doktè de men ki te konn ba l swen men ki pa t pwofesyonèl. E se la tou mari l pral mouri ki se Louis Doré Lamartinière te mouri nan batay la nan lane 1802. E tou, Marijàn pa t premye, pa t sèl fi ki te nan batay la, men se sèl fi ki te pi vanyan, ki te pi fouge nan batay la. Pou site, te genyen Victoria Montou avèk Sanite Belair. Sa se de lòt fanm ki te nan batay la, men se te Marijàn ki te pi fouge. E se pou rezon sa a ou wè yo rann li yon omaj. Yo bay Gwòt Marijàn ki sitiye Pòtapiman pote sinon l. Li ap enpòtan anpil pou n bay yon vizit nan Gwòt Marijàn ki sitiye l nan komin Pòtapiman ann Ayiti. Pòtapiman se yon komin ki sitiye l nan depatman Sid, awondisman Lèkote. Li enpòtan pou nou ale la pou n al vizite Gwòt Marijàn, n ap gen plis ide de gwòt la. E gwòt la li fè pati de yon lye touristik ann Ayiti. E se pou rezon sa nou souvan tande lè yon fanm djanm, lè yon fanm vanyan nan lari an, lakay nou ann Ayiti, ou tande moun yo di, o, enben ti fanm sa s on Marijàn, s on Marijàn gran. Hein? Se rezon sa. E nou souvan tande y ap di ti medam yo se yon Marijàn. Se rezon sa ki fè yo toujou di yo sa. Marijàn nan se te yon fanm vanyan, yon fanm tout bon, yon fanm ki gen fanm nan fanm li. Mèsi paske ou gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. Si w te renmen l, ba l yon like, pataje l, envite de twa fanmi w zanmi w gade l ansanm avè w. Pa bliye abòne ansanm avèk paj la pou pa rate okenn lòt videyo nou gen pou n poste sou chanèl la. Mèsi, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Ayiti cheri se pou ou, Ayiti cheri se pou mwen, Ayiti cheri se pou nou tout, Ayiti cheri platfòm ayisyen. Tchaw tchaw, n ap rewè nan yon lòt videyo. Ayiti cheri.